Ay. Bonjou, bonswa, bonjou, kòman nou ye? Tout bagay anfòm? Bon, jodi a la mwen vini avèk yon seri de dekouvèt, yon pakèt sekrè ki te kache. E petèt, gen Ayisyen ki ka konnen yo, men ou konnen, y ap fè egoyis avè yo. Men, comme nous sommes à l'ère du Verseau, l'ère du Verseau, donk kote ke sekrè pa dwe kache, konesans pa dwe kache, kote ke, jan Ameriken an di l, donk, if you know something, say something. Donk, si w konn yon bagay, se di l. Si w konn kichòy, se di kichòy. Alò, se nan menm lanse sa a ke n ap di ke nan lavi chak moun gen yon chwa, chak moun kapab fè yon chwa, wè. Anfèt, ou oblije fè yon chwa k ap bon pou ou. Donk, anpil nan Ayisyen, Ayisyen pa renmen bay konesans, wè. Paske, Ayisyen, donk, sa k enterese l, donk, se zen. Ou konprann, se vye bagay k ap bouyi sou entènèt la, se sa k pastan yo, se sa k, ok, pasyon yo. Pou otan, m toujou di l, konesans, menm jan l ka detwi, l kapab konstwi tou, wè. Wi, mal la li menm, l ap toujou ranpòte si le byen, w ap wè gen plis moun ki itilize entènèt pou fè mal, pou detwi, men konsa tou, entènèt kapab konstwi tou, paske ladan l, genyen des océans de savoir, anpil konesans kache, ok, gras a teknoloji a, ou kapab dekòtike, ou kapab jwenn kote konesans sa yo ye. E mwen menm ki se yon jèn, wè, yon jèn entèlektyèl, yon moun ki enterese a choz de lespri, wè, dayè, mwen se yon sitwayen di mond, poukisa m di sa? Paske m pale anviwon 5 lang, hein? Donk, si m al ann Almay jodi a, m ap ka viv paske bazikman m pale alman. Ann Itali de menm, paske deja si w pale pòtigè, donk se lang ki plis pwòch pòtigè a, se italyen. Ok, m pale anglè depi Ayiti. Ok, donk fransè menm, m fè tout tan m lekòl Ayiti, se fransè n ap pale. Sa k fè ke, donk mwen se yon sitwayen di mond ki, e daprè vrè tèm li ki rele kosmopolit. Oui, je suis un cosmopolite. Mis à part de poliglòt ke m ye, sa vle di ke m pale plizyè lang, men mwen bay tèt mwen obligasyon pou m toujou a la rechèch di savwa, pou m toujou a la rechèch sa k ap meble konesans mwen, pou m kapab, lè m rive yon kote, pou m kapab defann mwen, paske se sèl sa ke m genyen, sa k rele l'âme de la dialectique, ki se le pouvoir de la parole, la connaissance, se sa yo. Ok? Mwen pa pratike, donk, la dialectique des armes, menm jan pil bandi ap fè l, moi je pratique l'âme de la dialectique. Se bouch mwen, se konesans mwen, defans mwen, ki zam mwen, wè. Men anpil Ayisyen, donk, yo pa renmen bagay sa, wè. Donk, yo pa ankouraje yo, wè. Donk, ou pral etone, gen de zanmi la, tout jounen, yo konnen m gen konesans nan jeyopolitik, ok, toujou ap rele m, wè, di kòman sa ye, bezwen enfòmasyon, wè, paske yo toujou konnen, yo toujou, anfèt, yo konnen m toujou a la rechèch, m toujou ap chèche sa k bon e itil. Men w a etone w la, m lanse la sou rezo sosyal yo. Men lè w di moun nan abòne, tout jounen, pafwa w ap dòmi 1è di maten avèk ou, wi. Men se nan tenten yo pase w. Yo pase w nan tenten. Lè w di abòne, ban m love la, bagay sa yo, ou konprann? E pou yo menm, yo pa vrèman enterese a bagay sa yo. Gen ladan yo tou, ki panse ke w pral rich, ou konprann? A di si yo abòne avè w, ou konprann, ou pral fè kòb sou YouTube la, men e pa sa. Ok? Men pou mwen menm, blogè mwen m kapab swiv la, se, ok, se Fernando Estimé avèk doktè, kòman doktè sa rele ankò? Misye trè koni sou rezo a wi la, Fils-Aimé, misye Kanada la. Poukisa? Paske sa y ap pale a, yo nan enterè m mwen menm. Wè. Donk yo nan enterè m, ki pale de jeyopolitik, tourism, wè, politik, se pasyon m, wè. Istwa, paske moi, je suis un passionné d'histoire, je suis un passionné de la géopolitique. Depi sa k konsène mond la, wè, ki gen rapò a lang, tourism, ok, antwopoloji, kilti, ok. Donk m la, paske se sa k fè m byen. Sa k fè mwen menm, m pa, onètman, m pa gade tout moun, m pa bouyi zen sou nèt la, anpil moun ap fè l. Depi m moute, ok, lè m pa sou Google, lè m pa sou Wikipedia, m pa sou lòt, ok, e motè de rechèch sa yo. Donk w ap wè, m tande Doktè Fils-Aimé, m tande Fernando Estimé. Poukisa? Paske emisyon ke y ap fè a, yo nan enterè m mwen menm, ki se pale de la géopolitique, pale de, ok, sosyete, kilti, politik, tout bagay sa yo. Ò, deja se pasyon m, se sa k fè ke mwen renmen tande moun sa yo. Mwen renmen tande Daly Valet tou, li gen anpil konesans nan bay jeyopolitik. Ok. Men malerezman, li pa twò prezan sou rezo yo. Men, donk se, aprè si m tande yon moun kounye a, se petèt Fernando Estimé, epi Doktè Fils-Aimé. Fils-Aimé, misye Kanada, se yon teyolojyen, li gen anpil konesans. Brèf, se te yon parantèz, men pou m kapab demontre w ke anpil Ayisyen pa enterese a bagay sa yo. Wi, mwen konn sekrè a, wi, mwen jwenn sekrè a. E anpil nan nou ap poze tèt nou kesyon, èske Kanada bezwen moun vrèman? Ok? Pou travay, èske se pa yon rimè, èske se pase anak, eskwokri, bagay sa yo? Èske se pa voye moute? Non, Kanada bezwen moun vrèman. Ok? E, imajine ou, Kanada, ki se yon peyi ki tèlman gran, epi se dezyèm pwisans, m kwè se dezyèm pwisans teritoryal mond la, li gen plis tè apre Larisi. Donk li gen yon sipèfisi total de 9 585 000 kilomèt kare. Se pa yon ti koze non. Sa vle di, si w ap, pou moun ki konn Kanada byen, epi pou moun tou ki renmen fè rechèch, ou kapab fè rechèch la, pou sot nan lès, antre sid e lès peyi Kanada, se la l kòmanse, li gen fwontyè a Etazini, pou tonbe jis sou oseyan Pasifik, wè. Donk, Kanada anpil. Sa vle di, si yon moun w ap soti la, ok, nan eta sidès, nan eta lès peyi Kanada, jeneralman, yo rele yo les quatre provinces maritimes du Canada, ou du moins les États de l'Atlantique, paske yo sou oseyan Atlantik la. Donk, peyi sa yo, donk, se yo menm, m kab di an grann pati ki bezwen des immigrants pou ale lakay yo, ale, anfèt, nan teritwa sa yo, pou kapab travay. Wi, se si ke yo bezwen. Ok? Ok? E, wi, Kanada bezwen moun. Kanada bèl e byen bezwen moun, bezwen imigran, sitou de moun ki kalifye. Men si w pa kalifye, se pa grav, ou kapab toujou pran chans ou. Men yo plis bezwen de travayè kalifye, sa vle di moun ki etidye enpe, ki gen diplòm, ki gen lisans, ki gen, m pa konnen, doktora. E moun sa plis toujou, anfèt, l ap toujou pi bon pou yo, yon atou ke l ye pou yo, men, sa vle di ke sa pa vle di ke si w pa fè gran etid, ou p ap ka vin Kanada, se pa sa ke m di. Ok? Alò, daprè dènye resansman yo la, ki sot fèt an janvye, premye janvye 2023 la, Kanada gen yon popilasyon anviwon ki evalye a 248 milyon abitan. Si w ap konpare l avèk Brezil, Brezil gen anviwon 219 milyon abitan. Sa vle di ke moun k ap viv Kanada pa menm mwatye moun k ap viv Brezil. Tande? Tandike lontan deja Kanada gen plis teritwa, gen plis tè pase Brezil. Se sa k fè ke li trè enpòtan e menm two, two, two enpòtan pou kapab mete w a la rechèch de Kanada, kote ke ou menm ou kapab pran chans ou, ou menm ki se yon travayè kalifye, ki gen yon diplòm nan yon domèn, swa agwonomi, konprann, jeni mekanik, jeni endistriyèl, jeni sistèm enfòmatik, dakò? Ou se yon bon avoka, ou se yon agwonòm, kèlkeswa estati ke ou ta genyen, kèlkeswa sa ou ta etidye, donk, e yon fwa ke ou ta genyen prèv, bon jan dokiman, diplòm, lisans, sètifika, ok, ki pwouve ke ou te etidye vrèman, ou kapab pran chans ou, epi depi ou gen yon ti mwayen sou kanè w, donk, wè, ki kab pwouve ke, paske anbasad yo gen dwa mande w sa, ok, pou al pwouve ke ou gen ti mwayen, se si ke ou kapab pran chans ou nan peyi Kanada, wè. Donk, mwen konn sekrè a. Men ou konnen pou m bay sekrè sa, sa l ye, m oblije egoyis tou. M pa egoyis, dakò? Dayè m pa raketè, en. Pyès moun pa pral mande pou ban m kòb pou di men sesi, sela. Non, yon sèl bagay m ap mande w, m pa raketè. M pa gen yon goud m ap pran nan men w, dakò? Men fòk ou abone. Ou wè tout enfòmasyon pou m ba w la a, pou pran chans ou nan 4 pwovens sa ou bezwen moun ki pou travay la. Paske gen anpil Italyen kòmanse vini la, wè, anpil Afriken kòmanse vini nan pwogram sa. Ok? Donk, ou menm, yon sèl grenn bagay w ap fè, w ap abone, epi pwouve m ke w abone, epi inbox mwen, epi m ap ba w tout detay yo, kòman ou kapab aplike online. W ap kòmanse fè pwosesis yo online, sou entènèt, epi, yon fwa ke yo rive, yo fon nan dosye a, y ap transfere l nan anbasad Kanada, peyi kote w ap viv la, Ayiti, byen antandi, pou w kapab fè swivi yo. Pa gen yon goud w ap peye. Ou pa pral, kontrèman a yon pakèt pirat ki sou entènèt la, piga w janm voye kòb, ok, pa Western Union, pa bay transfè bay moun, ok. Pwosesis pou viza Kanada, pou kèlkeswa tip de viza ou antreprann, ok, pwosesis nan anbasad pou peyi Kanada, donk li fèt ofisyèlman sou sit Kanada, wè, ki se www.canada.ca. Sa se sit ofisyèl imigrasyon Kanada, wè, www.canada.ca. Epi l gon lòt ankò ki se www.cic, lèt C, cic.gc.ca, www.cic.gc.ca, ok? E ou ka al toujou al sou sit Imigrasyon, Refijye e Sitwayènte Kanada ki se IRCC, se sit, anfèt se sig la sa, wè. Donk se trè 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 enpòtan sa, wè. Donk, èske Kanada bezwen moun vrèman? Wi, byen si Kanada bezwen moun. Wè. Aktyèlman la, kote pou yon moun, yon imigran, wè, swa aletranje ou kapab pran chans pou vin Kanada pi fasil, se pwovens ki rele Manitoba. Manitoba, li twouve l nan sant peyi sa, sant peyi Kanada, ok? E li twouve l antre pwovens Kebèk la epi pwovens Ontario a. Ontario ki gen de kapital ki se Ottawa, kapital politik, epi Toronto ki se kapital ekonomik, wè. Donk, e Kebèk li menm li twouve l ant sid e ès. Wè. Pa dèyè Kebèk, w ap jwenn lè kat pwovens de leta atlantik, ou di mwens, eskiz mwen, li rele les quatre provinces maritimes du Canada, ou di mwens les quatre États de l'Atlantique, paske kat eta sa yo, kat pwovens sa yo, donk yo twouve yo sou kot lès peyi Kanada ki se Oseyan Atlantik, wè, trè enpòtan pou konn sa. Donk peyi sa yo, pwovens sa yo, raple w byen, lè w di tèm pwovens la o peyi Kanada, li pa menm jan lè w di pwovens nan peyi Ayiti. Donk se la pli grand divizyon territorial ke li ye. Donk andedan yon pwovens gen plizyè, gen dè milye de vil. Egzanp, si w ta pran pwovens Kebèk la, li gen anviwon 100, li gen 1200, wè, vil ladan l. Men vil yo, yo kapab gen sa k pa twò evolye, gen sa ki divize an kominote, an, ok, an minisipalite, yo divize an kanton, dakò, yo divize an banlye. Kontrèman a nou, an lakay nou, nou gen seksyon kominal, bagay sa yo, men isi a pa gen langaj sa yo, dakò? E gen kat pi gran vil, ok, nan pwovens Kebèk la, yo plis koni. Donk, premyèman, se la capitale de la province Québec, ki rele ville de Québec, trè enpòtan, li anviwon 2 zèdtan isi a la, Montréal. Epi genyen Montréal, dakò, ki se, an nou ta di ke kapital ekonomik, ok, pwovens Kebèk la. Epi l genyen la ville de Gatineau. Epi, an katriyèm pozisyon, ou jwenn Laval. Se kat gran vil sa yo ki plis koni, ok, donk pou pwovens Kebèk la. Pwovens Kebèk la, m di w, se tankou te kab di depatman Artibonite Ayiti. Wè, depatman Artibonite ki gen anpil vil ladan l, genyen Gonayiv, gen Senmak, gen Machan, etsetera, etsetera. Ebyen, se konsa tou isi a, yo pa di depatman, yo di pwovens. Ozetazini, yo di state, o Brezil, yo di estado, epi peyi tankou Chili, yo kapab toujou di departamento oubyen estado. Se prèske menm langaj ke li. Dakò, sa trè enpòtan pou konnen. Donk, rapidman, men 4 pwovens jiska 5 pwovens ki bezwen moun. M di w gen Manitoba ki twouve l o sant peyi Kanada, dakò? Donk li nan mitan pwovens Ontario avèk pwovens Kebèk. Dakò? Manitoba, si w pale franse, w ap byenvni, si w pale angle, w ap byenvni. Se yon pwovens bileng ke li ye, yo pale de lang la. Wè. Epi tou, avèk lòt pwovens yo ki twouve yo a lès peyi Kanada, sou Oseyan Atlantik la, yo rele yo lèzeta maritim, les quatre États maritimes du Canada, ou di mwens, yo rele ankò les quatre États de, ok, de l'Atlantique, wè. Ou di mwens les quatre provinces de l'Atlantique, wè. Donk, sa ki yo ye, donk se Nouvelle-Écosse, ok, epi Nouveau-Brunswick, epi Terre-Neuve, epi dènye a rele Nouvelle-Écosse, dakò? Donk, m ap redi rapidman pou ou, Nouvelle-Écosse, dakò? Terre-Neuve, New Brunswick, dakò? Epi Île de Prince-Édouard, wè, Île de Prince-Édouard. Donk, se pwovens sa yo ki bezwen moun, vrèman moun nan. Men, erezman, gen yon Italyen m byen avè l, donk li ban m sekrè a. Donk, se pa manti, se si Kanada bezwen moun, anpil moun kòmanse ap aplike la. Wè. Men il sifi ke ou menm, pou m ba w sekrè a tou, pou w aplike online depi Ayiti, m ap di w ki dokiman, ok, pou genyen. Epi, gen de bagay m ap rann ou sèvis la tou, ki se yon lèt de motivasyon avèk yon CV sou fòma kanadyen. Dakò? Gen fason fè sa. E m ap rann ou sèvis la. Yon fwa ke w abòne, ou pwouve m sa, ou fè screenshot la, oswa ou moutre m. E dayè, depi w abòne, YouTube ap voye notifikasyon ban mwen, m ap konnen ki moun ki abòne. Ou pa ka ban m manti. M pa egoyis, m p ap mande w kòb, men fòk ou ede m avanse, fòk ou ankouraje moun, anfèt, k ap pote konesans pou ou. Dakò? Donk, sa k fè ke, abòne, se sa ou pwouve m ke w abòne avèk chanèl YouTube mwen. Pwouve ke w ap swiv mwen sou, ok, sou Facebook, epi mwen menm,